Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Content d'être avec vous. Vous êtes sur votre chaîne préférée et c'est l'heure d'une nouvelle émission. Jodi a se 5 février 2025. Très bonne journée en notre compagnie. Pase yon bon ti moman sou chanèl ou renmen anpil lan, chanèl k ap ba w enfòmasyon 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Kòman sa ye pou moun ki nan peyi Etazini, Kanada, Brezil, Repiblik Dominikèn, Chili, chak grenn Ayisyen ki eparpiye atravè lemond, ebyen n ap di w tchenbe rèd pa moli, nou konnen sitiyasyon an. E sila yo ki yo menm nan peyi Dayiti, bon, n ap kontinye kenbe. Nou te pè e finalman le mal est arrivé. Paske yo kòmanse ap depòte Ayisyen ba nou. Pandan lajounen di 4 fevriye 2025, otorite ayisyèn yo resevwa premye vòl depòtasyon migran an pwovnans peyi Etazini. Plis pase yon santèn moun depòte pa otorite amerikèn yo, daprè kowòdonatè jeneral Ofis Nasyonal Migrasyon, ONM. Migran sa yo, yo akeyi yo Kap Ayisyen. ONM ansanm avèk gouvènman an deja pran mezi pou akeyi moun sa yo nan respè ak dinite. Migran sa yo, ki depòte, gen anpil k ap vini tou, yo kondane nan peyi Etazini, ok, daprè kowòdonatè jeneral Ofis Nasyonal Migrasyon an, 30 mil vize nan kad depòtasyon sa yo, daprè enfòmasyon ki kominike pa Otorite Migratwa Amerikèn, ONM. Chif sa yo kapab vin pi lou si otorite amerikèn yo ta deklare ilegal moun ki rantre nan peyi Etazini nan kad pwogram imanitaryèn Parole ak CBP One nan. Se gwo enkyetid pa bò kote ONM ki presize ke genyen 200 mil migran ki konsène. Yon plan repons deja elabore pa ONM, patenè li yo ak otorite gouvènemantal, daprè DG ONM nan, plan sa a li genyen 3 pwen ladan l. Ranfòsman kapasite dakèy ONM, anrejistreman migran ak prizancharj konsène yo. ONM di l ap travay darachpye pou kapab akeyi migran yo, swa Okay, Jakmèl oubyen Kap Ayisyen. Nan lide pou kapab fasilite konpatriyòt yo rantre lakay yo, Jean Nego Bonheur Delva mande deblokaj aks woutye ki okipe yo pou kapab fasilite transpò migran sa yo. Moun sa yo ki ap depòte, ki deja depòte tou, se swa yon kouzen, yon matant, yon manm nan fanmi w. Yo se tou Ayisyen. Fòk yo jwenn èd pou kapab antre lakay yo an tout kyetid, daprè deklarasyon direktè jeneral ONM nan. Li menm di li swete pou gen bon jan kolaborasyon avèk tout aktè nan peyi a yon mannyè pou kapab debloke aks woutye yo. Ekoute byen! Daprè yon pòs de Radyo Tele Metronome, li di ke, ebyen, Ayiti ki resevwa premye lo depòtasyon, moun sa yo se moun ki te kondane, moun ki gen chaj sou do yo. Men gen yon denonsyasyon ki fèt tou pa rapò ak gouvèneman an. Se ke gouvèneman an li trè pasif sou pwen sa. On a comme l'impression que se sèl Ayiti ki pa gen pou l fè revandikasyon. Y ap voye moun ba li, oke, pa gen pwoblèm. Nou pa gen ankenn kote nou kapab peze moun sa yo, nou pa gen ankenn kote nou kapab manyen pou fè yo flechi. Sa vle di, si Donald Trump, li di ke l ap depòte tout Ayisyen ki Ozetazini, pa gen anyen k ap fè l pa fè sa. Kounye a, gen yon bagay pou nou konprann. Nan kad politik depòtasyon an, Eske gouvèneman ayisyen an li byen jwe wòl li paske on a fait croire que ces gens là qui sont arrivés à l'aéroport du Cap ebyen yo sèlman bay moun sa yo 5000 goud men pa vrèman genyen yon soutyen du gouvernement nou ta kapab di soutyen moral paske lè jan de bagay sa yo rive e ke wap gade sou imaj ou gade pou wè ayisyen sa yo ki rive anpil nan yo mete ajenou epi yo mete 2 bra yo anlè pandan yap poze tèt yo kesyon pou di kisa yo pral fè nan peyi sa paske se yon peyi ki deja dechire donk yo vini e fòk yo refè vi yo kanmenm nan peyi sa. se trist. Pandansetan, ban m di nou byen ke prezidan ameriken an, Donald Trump, li anonse lòt mezi la a, e se yon mezi m ta kapab di ki kapab gen gwo enpak sou Ayiti. Le prezidan Trump li anonse li gen entansyon pou kapab koupe èd fòs miltinasyonal la. Hum! Sa vle di, sòlda ki la yo, zafè èd lan, pa gen bagay konsa. Kounye a, kisa k pral pase? Paske, Trump li menm, si li pase a laksyon pou li koupe èd fòs miltinasyonal la, èske moun sa yo, y ap kite peyi an? Èske y ap toujou la? Sa se yon ansanm de kestyon. Prezidan ameriken an, depi lè li moute, li pran yon ansanm de mezi konsènan lemond. E mezi sa yo gen anpil nan yo ki pwovoke la grande polémique. Gen peyi ki tante reziste. Genyen ki oblije fè pwofil ba. Genyen ki jiskaprezan antre nan lojik mano a mano avèk Lèzetazini. Men podyab Ayiti! Ayiti pa kapab kenbe li menm paske li pa gen ankenn kote li ka manyen. Kounye a, pandan Donald Trump li menm li pran desizyon sa oubyen li anonse entansyon li genyen pou kapab koupe èd fòs miltinasyonal la, se konsa genyen yon lo de sòlda salvadoryen ki yo menm antre nan peyi Dayiti. Kisa k pral pase? On sait pas encore paske pandan genyen Salvadò, Gwatemala, m kwè gen de twa grenn Jamayiken tou ki nan fòs miltinasyonal la, men an grann pati se le Kenya puiske se peyi Dafrik sa a ki li menm nan tèt fòs miltinasyonal la. Ebyen pandan ke Lèzetazini li menm li òdone sesasyon, tande byen wi, imedyat kontribisyon yo, sa kapab gen gwo enpak. Lèzetazini òdone jounen madi a sesasyon imedyat kontribisyon yo ak fòs miltinasyonal la ki deplwaye nan peyi Dayiti nan yon kontèks kote sitiyasyon sekiritè la li totalman deteryore nan peyi an e ke misyon de soutyen ak Lapolis Nasyonal Dayiti li fè fas ak yon mank de resous epi tou finansman. Alò ke kriz sekiritè peyi Dayiti ap fè fas li dejenere de jou an jou avèk masak ki òkestre pa gang kriminèl yo ki yo menm miltipliye zak vyolans yo nan dènye moman sa yo e sa pa anpeche Etazini li jele finansman li ak misyon miltinasyonal soutyen ak sekirite dirije pa Kenya. Nan sans sa a, le mardi 4 fevriye 2025, gouvèneman ameriken an li òdone fen imedyat kontribisyon peyi sa a ak misyon miltinasyonal sekirite pou Ayiti, yon fòs dapui ak Lapolis Nasyonal Dayiti apwouve pa Konsèy Sekirite Nasyonzini e dirije pa Kenya. Se pòtpawòl Sekretè Jeneral l'ONU an, Stéphane Dujarric, ki li menm fè anons sila a madi aprèmidi nan kad yon pwen pou laprès. Li deklare li resevwa yon notifikasyon ofisyèl pa bò kote administrasyon Trump lan ki mande yo kanpe imedyatman kontribisyon peyi sa a ak fòs miltinasyonal la. Dujarric presize ke Lèzetazini, ki se pi gran finansè misyon an, mande pou kapab apiye lapolis nasyonal Dayiti e te angaje 15 milyon de dola nan fon fidisyè ki ap finanse fòs la. Responsab l'ONU an, li menm tou fè konnen ke sèlman 1.5 milyon nan lajan sa te depanse e ke rès lajan ki se 13.3 milyon, byen ke li angaje, li jele. Desizyon administrasyon Trump lan, li entèveni nan yon kontèks kote MMS lan, malgre deplwaman pwogresif li nan peyi Dayiti, manke seryezman finansman ak resous. Se rezon pou lakèl Lèzetazini, ansanm avèk otorite ayisyèn yo ak lòt patenè yo, pa sispann reklame yon transfòmasyon fòs miltinasyonal la an yon fòs misyon onuzyèn de mentyen lapè, yon mannyè pou kapab jwi fon ak òganizasyon Nasyonzini. Fòk nou soulinye ke jèl finansman fòs miltinasyonal la pa Etazini, se youn nan konsekans imedyat dekrè ki sinye semèn pase a pa Prezidan Trump ki sispann pandan 90 jou tout èd imanitè amerikèn achemine prensipalman pa entèmedyè Ajans pou Devlopman Entènasyonal, USAID. Pandan nou nan USAID, genyen Elon Musk ki li menm fè yon revelasyon chokant pa rapò ak òganism oubyen ajans sila a, USAID, Agence pour le Développement International. Li di ke se yon òganizasyon malfektè. Genyen lajan ki mal depanse e ke yo ta kapab genyen entansyon la a pou swa rekipere ajans sila a oubyen mete li de kote. Sa vle di ke ekip Trump lan, ebyen li kanpe sou boulvèse lemond pa rapò ak yon seri de desizyon. Bagay yo anpil. Wi, bagay yo anpil paske nou te di tèt nou, anpil nan nou, ben ekoute Trump ap vini la, l ap pi bon. Men nou kòmanse wè reyalite a. Kisa k ap pase? N ap tann dan lè pwochen jou pou konnen vrèman. Paske gen anpil sitwayen ki pale. Gen anpil ekonomis ki pale pa rapò ak depòtasyon yo. Sou kesyon depòtasyon an, fò m di nou ke genyen plizyè milyon moun ki ap viv nan peyi Etazini ki se sanpapye. E nan plizyè milyon sa yo, genyen m ta kapab di mwatye ladan yo ki yo menm ap fè yon seri de travay, e travay y ap fè yo se travay ki pèmèt Lèzetazini li anpoche plizyè milya de dola pa ane. Donk jounen jodi a la, si ekip Trump lan di ke l ap mete tout moun ki sanpapye lakay li deyò, pa menm kite yo chache yon stati legal nan peyi an, sa pral genyen yon enpak sou ekonomi Lèzetazini e ke kwasans lan, ebyen, li pral frape trè fò. Se konsa, nou panse ke Lèzetazini, li p ap depòte tout moun yo. Paske gen moun y ap oblije kite pou kapab fè yon seri de travay. Men, ou menm ki lòt bò a la, ou pa konn kisa k ka pase, paske anpil moun toujou sou strès. Se dur, paske se pa sa nou ta swete, se pa sa nou ta renmen, men sa pwouve tou senpleman ke otorite yo nan peyi sa a, yo poko janm vle pran konsyans pa rapò ak dram ki anfas la. Jounen jodi a la nou gen plizyè dram. Nou gen dram ke Lèzetazini anvizaje koupe èd l ap bay. Nou gen dram ke ekip Trump lan vle voye anpil Ayisyen tounen. Nou gen dram ke bagay la pa bon ditou pa bò isit. Nou gen dram ke bandi ap kraze brize. Nou gen dram ke sur le plan politik pa gen ankenn avanse ki fèt. E finalman, on est dans la. Vous comprenez bien. Lòt enfòmasyon nou pote ba ou nan kad emisyon sila, gen 4 endividi ki jwenn arestasyon yo, selon lapolis. Gen youn nan yo ki se manm aktif gang Gran Ravin. 4 endividi arete, pami yo yon manm aktif gang Gran Ravin. Se te donk le dimanch 2 fevriye 2025. Yon kout filè lapolis nasyonal Dayiti ki mennen pa direksyon departemantal Sant, DDC, li kondwi ak entèpelasyon 4 endividi nan komin Hinche. Pami sispè yo, genyen yon manm aktif gang Gran Ravin dirije pa Ti Lapli, yon non ki frape trè fò nan sosyete a. 4 sispèk yo genyen pwofil varye, yo jwenn arestasyon yo pou zak kriminèl ki sòti nan asosyasyon malfetè, tantativ dasasina, an pasan pa vòl veyikil ak byen pèsonèl. Noël Antonio, 33 lane, li apreyande pou enplikasyon li nan tantativ asasina tandike Laporte Solve Junior, 31 lane, yo sispèk li nan vòlè machin. Louis Alberto Paolista, yon jèn òm 26 lane akize de vòl, vòlè lajan ak telefòn. E anfen, Felix John Omagne, 22 lane, orijinè Fontamara, ebyen li se youn nan manm gang Gran Ravin, gwoup kriminèl notwa k ap simen latèrè nan rejyon an. Otorite yo plase sitwayen sa yo an gadavi annatandan pwochèn etap jidisyè yo. Arestasyon sila yo enskri nan yon seri jefò ki vize afebli gang yo k ap chache kontwole divès zòn nan peyi an, epi tou pou restore lòd nan divès rejyon ki ap fè fas ak ensekirite. Toutfwa, batay kont gwoup ame rete yon defi pou fòs lòd yo, ki yo menm dwe fè fas ak òganizasyon kriminèl byen estriktire e vyolant adan peyi la. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous. N'oubliez pas, avant de partir, de vous abonner et d'activer la clochette de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. À la prochaine!